Fanatik mwen yo, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere nou anfòm ak Jezi. Jodi a e zanmi nou Fedou ki vin avèk yon ti videyo pou nou. Nou pral montre nou kòman nou fè yon ti ji byen fasil, byen gou, byen rapid. La n ap wè la mwen gen melon, mwen gen lèt Nestlé, mwen gen yon dous la, yon dous gwayav, n ap wè l byen, sa se yon dous gwayav. M pral koupe l pou m mete l nan blenndè a. La n ap wè la, mwen genyen fig mi, mwen genyen lèt pou m al met ladan l, sa e blenndè m. Nou wè jan blenndè m klin, byen bèl. Sa e blenndè m pou m al blennde ji a. M espere nou ka wè bagay yo byen, fig mi, epi dous la, yon ti melon ki pa tèlman anpil avèk lèt Nestlé. Nou wè byen, mwen pwale koupe dous la pou m mete l nan blenndè a. Lè m fin koupe l, m a montre nou. Ok, ok, fanatik mwen yo, mwen tounen ankò avèk rès videyo a. N ap wè la, mwen gentan kale fig la, mwen mete l nan yon bòl. Sa se dous la. Mwen rache dous la, mete li nan blenndè a, nou wè l. Nou wè jan l bèl, sa e dous gwayav la. Mwen rache l la, mete nan blenndè a. Epi, m ap mete blenndè a la. Nou wè blenndè a. Kounya, m ap vide lèt la ladan. Nou wè, mwen vide yon ti lèt ladan. M p ap tèlman mete anpil pou dous la ka byen blennde. Nou wè la, mwen kouvri l. Nou wè, fanatik mwen yo, mwen kouvri l la. Kounya m ap ploge blenndè a. Epi pou m ka al blennde l. Mwen pa itilize sik paske li deja, tout medikaman m ap mete ladan yo, medikaman ki dous, mwen pa mete sik. La m ap blennde. Cheri, vin ploge pou mwen, silvouplè. Bon, kite videyo a tou bagay. E a vre? Vloge? Videyo a gate? Ok, ok, coucou mes amours. Men videyo a, mwen vin avè l pou nou. Sa e dous la mwen gentan rache la mete nan blenndè a. Mwen mete lèt. M pa itilize sik paske mwen gen melon an ki deja dous. Mwen gen fig la la ki deja dous. Epi mwen gen yon lèt Nestlé la ki deja dous ankò. Epi dous mwen mete a, se yon bagay ki vrèman gen anpil sik ladan l. E sa k fè mwen pa itilize sik pou m mete nan ji a ankò. Kounye a m pral blennde ji a, mwen pa tèlman mete anpil lèt ladan l pou l ka byen blennde, paske dous la, yon dous ki vrèman pran tan pou blennde l ye. Ok, nou pral avè m la, n ap blennde l. Ok, m ap gade l pou m wè si li fin blende. Nou wè, li vrèman se yon dous ki vrèman di, wè la, l pako fin blende. M ap vide yon ti kras lèt ladan l ankò. Epi, pou l ka blende plis byen. Tande fanatik mwen yo. Ok, ok, fanatik mwen yo, kounya la, mwen gen dous gwayav la ki fin blende. Kounya m ap pran melon an avè yon kiyè pou m mete ladan. Mwen melanje l avèk plizyè afè, m met ti melon an ladan l, mwen pa senp mete gwayav la ladan l nèt paske melon, dous gwayav se yon bagay ki fè moun sere anpil. M te oblije mele l avèk plizyè ti lòt ti bagay ladan l pou m ka blende l. Tande zanmi m yo, m espere nou gade ti videyo sa jiska lafen epi pou nou ka ban m love la. Sa e melon an mwen mete la. Mwen gen papay men m pa mete papay, m pa tèlman renmen mete twòp twòp bagay ladan l, mwen pa mete papay. Sa e fig la m ap mete la. Pwochèn fwa lè m ap fè yon lòt ti videyo pou nou ankò, m ap mete papay, plizyè lòt ti bagay. Men jodi a mwen chwazi senp mete sèl sa, m pa mete lòt bagay. Sa a m ap mete lèt Nestle a ladan l. Nou wè la, sa e lèt Nestle a m ap vide la. Epi m ap mete rès lèt la ladan l. Ok. Kounya la, m pral retounen blende l ankò. Ok zanmi mwen yo, fanatik mwen yo, m ap gade pou m wè si l byen blende. Ok la li byen blende, byen nòmal. Mwen fè yon ti bwase l, epi li twò fon ti près, m ap vide yon ti lèt ankò. M te di nou sa deja, mwen pa itilize sik paske tout Po medikaman mwen mete nan ji a, tout se bagay ki dous li ye. E sa k fè m oblije pa itilize sik ankò pou m mete ladan l. Nou wè la, li byen bèl. L ap byen mache la, fanatik mwen yo. Ok fanatik mwen yo sa ye la ji a bon map bagay li pou m moutre nou m pap vide l nan gode map senp moutre nou konsa nou wè li vrèman bèl bèl koulè vrèman gou map mete l la. Ok fanatik mwen yo, map vide yon ti kras nan yon gode pou nou ka wè kòman ji a bèl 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 bèl. Wè fanatik mwen yo, ji a byen bèl epi li vrèman gou. Si nou te prem fanatik mwen yo, mwen tap ba nou yon ti kras pou nou ka bwè avèm. Nou wè, li vrèman bèl epi li byen blende, gwayav la byen blende ladann. E medikaman mwen mete ladann yo tou byen blende, wè la, nou wè l, sa se nan yon tas mwen mete l la, li vrèman bèl epi byen blende. M espere nou te enjoy ti videyo sa, pataje l avèk zanmi w, epi banm yon kòmantè, banm love la, coucou mes amours, se zanmi nou Fedou ki te vin avèk ti videyo sa pou nou, m espere nou rete avèk lapè Bondye, ke gras Senyè a kouvri nou, tchao!